Pran entènèt ou, vin gade yon bagay avè m sou ekran e m ap tou pwofite pale ak lapolis. Paske l pa nòmal. M t ap gade avanyè ak ki fasilite lapolis t ap malmennen de manifestan nan lari a. M t ap gade ak ki fasilite lapolis t ap malmennen de dirijan politik, don Jean Charles Moïse, Claude Joseph, etc. Anpil lòt militan ki viktim anba gaz lakrimojèn, genyen tou ki tonbe anba bal lapolis nan linik objektif pou te pwoteje Ariel Henry le 7 février dernier. Genyen yon kò ki rele Marine Haïtienne anba a. Donk la Marine Haïtienne gon pakèt ajan ki ladan li. M sur ke ajan sa yo gen pou responsabilite kontwole antre sòti lanmè a. Men sa ki pa janm fèt paske Izo se prèske sou lanmè a l dòmi. Sa di misye fè sa l vle sou lanmè a, sòti nan vilaj, ale nan lòt bò a sou sous matla, zòn Simonèt, Lafito, etc. Donk misye fè yo sou chaloup. Gade avè m on bagay, alò m t ap eseye gade paske nèg sa yo konnen yo itilize rezo sosyal yo anpil. M pral montre nou yon bagay la. Gade la, sa se kont TikTok chèf gang Mariani an ki rele Boutba. Eske nou wè kiyès kisa k gen la? Nou poko fin sezi Ayiti non, nou n ap sezi chak jou. Sa w ap gade la, se pa kòmsi on kous ki genyen sou lanmè a, Se pa yon konkou, se pa kòmsi Jeux Olympiques k ap òganize sou lanmè a. Eben, ti mesye w ap gade la a, se ti mesye Mariani yo, bout ba la a, misye la a, nan tèt nèg yo, la avè yo la a, se misye ki sou lanmè a. Ban m montre, ban m mete imaj la on poz pou m ka montre n on bagay. Se nèg ak zam ki la a, sou ti, sa sa yon ti chaloup? Eben, ti bagay sa, ti bwa fouye sa la a, se ekip nèg Mariani yo t sou li la a. E pandan yo sou li a, se katouch y ap vide. Gade byen wi lasosyete, gade pou wè. Jan w ap gade la a, se bandi Mariani ki sou lanmè a. Men nan ki nivo kòmsi nèg yo livre peyi a. Nèg yo vin tèlman alèz, yo fè tout kalite bagay yo atè, paske yo bloke lari jan yo vle, machin pa ka sikile, kounye a pou yon machin pase fòk li oblije peye, etsetera. Kounye a yo vin tèlman alèz, yo pran kontwòl lanmè a. Men m ap di sa lontan. E sa t fè pafwa m santi mwen, bon m dekouraje paske sa yo pa nouvèl. Pou moun ki ap swiv emisyon an lontan, sa yo pa nouvèl. Se de bagay ke m anonse deja. Mwen anonse e, e pa anonse paske m prevwa l ka rive non, mwen vini ak eleman m di yo, nèg yo fin gen tout kontwòl vwa tèrès lan, e men kisa nèg yo ap fè pou lenstan pou yo gen kontwòl lavwa maritim. M te menm ale pi lwen, m te di, sèl sa nèg yo poko gen kontwòl, se lavwa ayeryèn. Yo poko kòmsi vole. Sepandan, yo prèske gen kontwòl li. Paske ke l te Kanaran, ke l te Savyen, ke l te Kwadèboukè, gen elikoptè k ap pote bal bay nèg yo e Leta ayisyen konn sa. Yo pa fè ankenn demach pou yo frennen sa. Son gwo bagay m di la wi. Tande byen, sa di menm espas ayeryen an nèg yo kontwole. Paske gen zam k ap rantre, gen bal k ap antre jwenn nèg yo pa elikoptè. Si, bon, ok, si mwen menm m konn sa, ou panse ke leta ayisyen pa konn sa? Non! Se paske se yon peyi ki livre ak bandi. Kounye a gade pou wè, kiyès ki sou lanmè a la, se ekip ti bout ba ki sou lanmè a. E nèg yo sou lanmè a, gade pou wè wi, nèg yo ap vire la, yo ap fè cho sou lanmè a, y ap pete bal, m pral montre nou yon bagay. M ap kite imaj la fè yon ti avanse. Ok. Bon m gade, bon m gade m wè. Bon m fè yon ti kite l. M pral montre nou yon bagay. Wè, nèg yo, yo ap fè cho, yo ap pete kout bal, yo ap kouri monte, kouri desann sou lanmè a. Epi, gade imaj la pou w ap wè jis lotbò. W ap wè gen yon lòt bato lotbò a. Kiyès ki sou li? Nèg lamarin yo. Lamarin ki la. Di, lamarin sou lanmè a, nèg yo sou lanmè a tou wi. 1750 kilomèt kare de koripsyon. Bagay yo tris anpil. Si politisyen respekte menm yon bout viza. Ban m kite l woule pou ka wè byen. Sa di, nèg yo sou lanmè a, mi lamarin anfas nèg yo la a wi, sou lanmè a tou wi. Lamarin ap kouri sou lanmè a epi nèg yo sou lanmè a ap pete bal wi. Bon! E m renmen, m souvan repete kòmandan Jean Baptiste wi. Misye di w wè pou vin nan Bsap, fòk ou pa fè ni sik ni sèl. Men w wè jan Ayiti prale la m pap ba n manti. Si w on nèg w ap pouswiv peyi sa jan l ye la, ou ka fè ni sik ni sèl. Talè menm on vye rèv ou pap ka fè. Hein? Paske e menm on vye rèv ou pap ka fè. Peyi a vin twò difisil e konplike. Sa di, nèg yo sou lanmè a, la marine ap ba yo sekirite sou lanmè a pandan y ap pete bal, y ap fè cho, y ap filme tèt yo. Yo pale, bon, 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 si w panse mantò m ap bay, bon m gade m wè si m pa menm fè n tande sa misye t ap di la, kote, kote ti bout ba, kote ti bout ba, kote misye la, kote l, kote, hein. Wè nèg yo kontan, konnen nèg yo ap fè kaka. Sou lanmè a wi. Konsa nou trip nou menm. Lè taliban, gade, y ap fè kaka konsa nou trip sou lanmè. Ay taliban k sou lanmè a la. Men la marine li menm, ay la marine. Men la marine li menm. Men la marine li menm. Men nèg yo sou lanmè. Yo ap ri la marine. Men la marine. Gad la marine k ap kouri. Gad la marine k ap kouri. Y ap kouri. Y ap fawouche la marine. Nou menm. Kwa nou trip nou menm. Konsa yo trip. Men la marine k ap lage, gad la marine. Men taliban yo sou lanmè. E nou t la marine isi. Ou tande? Se yo t la marine isi. Ye ye ye. Ay taliban yo. Men la marine fatra li menm k ap tire bal li menm. Non mèsi anpil wi, mèsi wi. Ann kite sa. Non m bay vag wi. M kite sa la papa. M kite sa la. Ou konprann? Kounye a ban m pale ak polisye yo. M sonje avan majistra sa ki vin la a, ki se yon black, Adams, m kwè misye rele nan New York. M sonje Bill de Blasio ki te majistra, polis nan New York, oh, polis yo konn manifeste tou apa? Oh, nan New York la, depi w wè sa yo bezwen an pa respekte, yo leve kanpe. Polis nan New York. Polisye nan New York yo ki te bezwen yon pi bon kondisyon travay, yon pi, yon amelyorasyon, paske pa bliye se majistra a ki gen ki responsab polis la nan komin nan, nan komin nan, nan minisipalite a. Enben, ou konn sa polisye yo fè? Yo di Bill, ou gen 2 posibilite. Swa ou satisfè demand nou an, oubyen n kite w pou kont ou. E lè yo di sa, e pa nan blag yo di l kòmsi pawòl anlè non. Detektiv Lubin ka konfime sa m ap di la a. Lè sa l te polisye. Kòmandan Jeans ka konfime sa m ap di la a. Le simple fait ke nèg yo te bezwen pi bon kondisyon travay nan New York, Bill de Blasio ap fè enteresan, nèg yo bay Bill kondisyon, yo di Bill ou gen 2 posi, ou gen 2 chwa. Se swa ou satisfè demand nou oubyen nou lage w pou kont ou. E gon lè Bill rive yon kote l pral pale, se gade l gade l vire otou de li pa yon grenn polisye nan espas la. Jiskaske misye jere polis yo rapid rapid epi tout bagay rantre nan lòd. Se konsa peyi fonksyone. Donk si polisye yo pat salòp, premye sa yo tap fè, si yo te santi efektivman yo pa gen kapasite pou yo reponn, yo te sipoze abandone Ariel lontan, lontan, lontan. Yo kwaze bra yo kite Ariel avèk gang li yo. Epi lè sa l t ap konprann. Swa l lage pye l, oubyen li aranje l, li dirije peyi a. Se paske t gon ekip polisye salòp ki dakò mete n kote n ye la. Polisye yo pa inosan nan malè peyi a ap viv jodi a. Paske l pa nòmal pou n se on fòs legal pou on seri de ti kokorat ap imilye n konsa e n pa wont, nou san dimansyon, san karaktè, san pèsonalite, n ap defann 1000 goud, anpil nan nou oblije antre nan gang paske gang nan parèt siperyè a nou menm. Se pa nòmal mesye. Big up to all my police officers in New York. God bless you, my police officers in New York. God bless you. I know that you are listening to your best show. This is Tete. I am Thierry L. Is proud of yourself, proud of myself, proud of yourself. I love you guys. Take care. Enjoy yourself. Okay. Tande byen la sosyete. M ba nou egzanp. Polis New York di Bill ou gen 2 posibilite. Swa w dakò aranje w oubyen nou abandone w. Kòmsi mesye, pou nou se polisye, pou yon seri de ti vagabon ap imilye n nan nivo sa epi nou tout aksepte y ap imilye n vre. Epi n ap pwoteje yon lòt vagabon ki se premye chèf gang nan, sou baz ke nou pè, alòske nou tout ap viktim. Se pa de twa polisye ki oblije abandone kay yo pou al dòmi nan direksyon jeneral, komisè, enspektè. M ta site non valpa yo wi. M gen tout la wi, m gen tout, m gen foto yo wi. Komisè k ap dòmi nan direksyon jeneral, yo oblije abandone kay yo pou bandi. M fè pa nou, m kite nou. Bann lach. Kòmsi nou tout dakò ap mal viv. Nèg la gen kay li, l oblije abandone l pou de twa ti grapyay. Alòske nou pran fòmasyon nan akademi. Kounye a anpil nan nou oblije antre nan gang paske gang nan parèt siperyè ak nou. Se pa nòmal la sosyete. Pandan ti bout ba ap fè cho la marine pa itil anyen e sa t fè wè kafou nan eta l ye a. M sezi tande yon blofè k ap tante pale de karavàn. Ou konnen Krisla se bòs li e zanmi l. Yo gen biznis ansanm. E sa bagay lan ye. Ou konnen yo abitye ap eseye konprann konvenk moun pou al kontra Krisla. Se bòs yo ye. Men kèlkeswa nèg k ap pale de kafou, de karavàn kafou. Dayè m di n sa deja kafou e kote m te konn al fè ti rèv mwen. Kafou se yon kote m konnen trè byen, li konn 11 è prèske minui m ap kite kafou m ap rantre a matisan. Pa t janm gen detay sa yo. Lè karavàn nan te kreye, l te kreye nan objektif pou te pwoteje zòn nan. E de fèt, ti vòlè pa t ka vin Kafou ap fè dezòd. Se te sa lobjektif, se te yon gwoup polisye ki te fòme karavàn nan, nan lide pou pwoteje kominote a. Lefè ke ansyen nèg yo gen anpil ki pa la gen tonbe, epi ti jèn ki vin pran relèv nan karavàn, kounye a yo kòmanse mele gang ak polisye. Pami yo Krisla, ce puissant k ap dirije Tibwa. Tout sa misye di se sa. Se sa l vle pou fèt Kafou. Ebyen, men rezilta jodi a. Fòk ou di sa kòm sitwayen. Si w ap ede. Fò w ap ede. Nèg yo pa janm vle rele Kris la chèf gang. Yo di w Kris. O Kris! Kisa Kris la? Nèg la son vagabon chèf gang, kriminèl, asasen, fòk ou rele l jan l ye a. Kòmsi nèg yo, ok, on nèg ki di w li pa chèf gang, epi genyen yon cha blende PNH avèk gwo zam nan Leclerc, nèg yo debake nan Leclerc, yo friz polisye yo ala blende a. Kòman w rele sa? Ajan sosyal. Menm si e papa Mikmik ki te bay li. Yo ta arete valpa a tou spin lòt bò a la Pennsylvania. Fò nou pa fè peyi a sa mesye. Nou fè Ayiti twòp mal. Nou fè Ayiti twòp mal. E se sa m di nou. Anpil nan nou ki chita Ayiti, e pa paske nou renmen Ayiti. Se paske Ayiti son espas kote nèg fè lajan fasil. E se youn nan bagay ke n gen avèk TT wi. Paske gen dimansyon lajan fasil ke n te konn fè, TT bloke l. Paske zafè pou n pale a yon moun se lajan, atake yon moun fò l ba nou lajan. TT di non fòk bagay sa fini. Epi nèg kòmanse atake TT a. Fò! Paske n pa nan bagay sa. Se pa sa n t aprann lekòl. Lè m t ap etidye mass media, e pa sa yo te aprann mwen. C'est la voix des sans voix. Moun ki pa ka pale yo, m pale pou yo. M sezi wè kantite reyaksyon, kalite reyaksyon t genyen anba ti refleksyon m t ap fè yè a, malgre gen moun li blese. Lè m t ap pale de sitiyasyon jenn gason, jenn fanm an Ayiti pou lenstan. Se pa de nèg k ap soufri, men t pa t jwenn yon espas pou pale oubyen pa t jwenn yon moun ki t ap eksprime sa pou yo. Se wòl medya, se wòl jounalis la. Pale pou sila yo t pa ka pale. Se pa kòmsi kreye evènman, atake, di tenten n pa konnen sou moun, ou konprann, se pa sa bagay lan ye. Fò gen kapasite pou reflechi, analize vrè pwoblèm sosyete ap fè fas. Donk si lapolis pa t lach, si lapolis pa t parèt epav restavèk sousou, premye sa yo t ap fè, yo t ap konstate lechèk total d'Ariel Henry. Yo tout t ap pran desizyon yo abandone misye. Yo abandone tout minis. Yo pa itil peyi a anyen. Bra kwaze, tout polisye ret lakay yo. Nou gen garanti nou, nou rete oubyen nou rete nan komisarya nou rete, nou gen garanti komisarya nou pwoteje. Men nou pa al sekirize ankenn valpa nan peyi a. Nou t ap wè si sa pa t ap chanje. Pandan m ap pale la, on jenn polisye, 31 èm pwomosyon, misye ap benyen nan san l pandan m ap pale la. Sa pa di nou anyen mesye, on ajan swat an plis. E n ap mande dcpj. Kontakte Digicel dans l'immédiat pou yo retrase apèl ki te rele misye te di l pou l al chèche yon bagay la. Sa li enpòtan pou peyi a. Jenn ti gason. Strateji, jimnastik on nèg fè pou l antre nan swat. Pou yo gaspiye misye jan yo gaspiye l la. Se pa nòmal la sosyete. Se pa nòmal la sosyete. Ekoute, li klè ke gon reyalite ke n bezwen konprann jodi a. Se swa nou tout dakò nou efondre ansanm, jan Martin Luther King Junior te di l, si nou pa dakò viv jodi a kòm des frères et sœurs, ansanm, si n pa dakò viv ansanm, nou riske mouri nou tout tankou bèt. Si jodi a lapolis ayisyèn pa revòlte, sè ke nou pa moun. Aprè sa chèf gang yo ap fè sou lanmè a la a, anfas lamarin. Aprè sa bandi ap fè nan peyi an la a. Kote ke bandi yo montre yo menm avèk pouvwa yo fon sèl. Aprè l'assassinat de ce jeune policier du SWAT. Si n pa revòlte sè ke n pa moun. Men m konnen n pa moun deja. Depi lè dosye vilaj la n te dwe revòlte. Sa vle di ke nou pwouve n pa moun deja. Men jodi a m ap di n sa klèman, mesye. Si nou pa pran konsyans pou nou revòlte de tou sa, pou nou rekonèt ke se pa paske nou pa kapab vre, se pa paske nou gen feblès vre, se paske pa gen volonte politik ki manifeste pou derasinen lensekirite, le kidnapping nan, le banditisme d'État. E kòm polisye fò konn sa. N ap viv yon banditisme d'État. N ap viv yon ensekirite d'État. Ou tande mo a polisye, pran sa fè TikTok avè l, lage l sou tout gwoup yo. N ap viv kisa m di la? Prenez note la classe! N ap viv yon ensekirite d'État. N ap viv yon kidnapping d'État. Fò w dakò sa, hein? Sa di ke si w pa ko dakò sa, jisteman, ou p ap janm pran konsyans pou revòlte. Revòlte a, m pa di w al vide bal sou moun, e pa sa m di w. Revòlte a se bra kwaze, pa mache dèyè ankenn valpa. Minis, direktè jeneral, premye minis, lage yo ak bandi yo pou kont yo. Rete nan komisarya w, rete lakay ou. Paske w pa kapab ankò. Paske m di w sa deja, kòm ajan SWAT, kòm ajan udmo, kòm ajan cimo, kòm bri, kòm bim, ki pa nan gang, paske gen anpil ki nan gang tou, gen anpil polisye move je. Men si w pa nan gang, ou se bon polisye ki dakò viv an Ayiti, jisteman ou gon misyon, ou gon responsabilite. Kòmsi tout polisye oblije nan kache. Kon on polisye annik sòti la al pran motosiklèt, letan pou l rive bò fakilte de medsin, nèg vide bal sou li. Epi sa s'arrête là. Kounye a fò n kesyone, èske se bandi k tiye polisye a oubyen èske se polisye parèy li ki egzekite l? Men kòm an Ayiti l'enquête se poursuit. L'enquête se poursuit. Sa vle di ke puiske si nou se de polisye ki fòme nan akademi e tanzantan n ap pran fòmasyon siplemantè, mesye, kote sa t pou fè nou pè a? Kisa t fè n panse Izo siperyè a nou menm? Paske Leta aksepte Izo siperyè. Puiske pa gen volonte politik pou frennen gang nan, ebyen gang nan vin parèt siperyè a nou menm, donk nou vin parèt enferyè e initil, alòske nou gen misyon, nou gen responsabilite pou n pwoteje ak sèvi. Nou wè n pa ka ni pwoteje ni sèvi popilasyon an, ebyen sa pou n fè? Kiyès ki la mentnan pou pèmèt ke n ka sèvi popilasyon an? Se premye minis lan. Operasyon bra kwaze. Je lance cette opération dès ce soir. Si polisye yo te moun, yo t ap lanse yon operasyon bra kwaze. Yo pa nan kenn sekirite, ankenn minis blofè, valpa k pa itil peyi anyen. Se lajan k ap gagote, gaspiye. Pitit yo aletranje. Kòman w santi w kòm polisye? W ap sekirize yon minis, Tout fanmi l aletranje. Epi ou menm, pitit pa w nan fatra ap respire fatra. Men manje w pa ka manje. Tout jounen w ap plenyen. O TT, tanpri, pale pou nou, ti kat la, ti kat la, yo pa peye n 2 mwa. Ki mele m! Se djòb sal w ap fè mèt la. Kòmsi ou pa menm ka manje. W ap sekirize yon nèg ki gen dè milyon de dola nan men l. L ap gaspiye, l pa fè anyen. Menm yon dotwa ou pa genyen. Kafeterya w sal. M regrèt, m ma mete ti videyo sa yo pou nou sou ekran an. M al vizite akademi polis nan New York. An verite m tranble lè m ap gade kafeterya lapolis la. Bagay la pwòp, santi bon, moun chita, yo ap manje, etc. Bagay serye. Epi nou menm nou la, n ap ranse. N ap ranse, tout nèg yo, yo vwayaje, yo wè peyi. Yo wè peyi wi. Yo wè kòman peyi fonksyone. Epi nou menm n ap sekirize yo. Menm yon bout viza w pa genyen. Menm lakay vwazen w pa ka ale ou menm k ap ba yo sekirite. Alòske tout fanmi yo aletranje. Epi w ap sekirize yon ekip valpa ki pa itil peyi a anyen. Ah, monchè. Wè peyi sa, bon m di w yon ti bagay. Mwen menm, mwen m di w. Sa ka rive, gon moman t ka rive m ka sispann, m pa fè emisyon ankò. Paske m konnen, dayè m di nou m kreye ènmi pou 1000 an deja, m konn sa. Men mwen menm, mwen te panse à travers mes émissions, te kapab gon révolution mentale totale ki fèt. La vraie révolution mentale, se sa m ap fè la. Paske Ayisyen yo pa konsyan de sitiyasyon yo. Paske si n te konsyan, m ba n garanti, gon bagay ke n te ka fè pou n sòti nan eta n ye la jodi an. Li pa nòmal. Se lapolis ki koz n ap viv sa n ap viv la. Lapolis, lapolis. Kounye a w pa wè yo ap bat komisè gouvènman. Lapolis ap wonfle komisè gouvènman. Lapolis, gade, gade kòman ti bout ba son lanmè ap betize ak lamarin. Gade kòman yon jenn gason fenk tonbe anba bal. Epi sa pa di nou anyen. Jèn polisye ajan SWAT, misye rele Lector Rubens. Yo bay misye 8 bal! Jodi a wi. Jounen 14 fevriye, fèt lanmou, ale wè misye, l ap fè demach pou l al wè ti mennaj oubyen madanm ni wi. Pou nèg yo egzekite misye konsa. Epi lè w al gade reyaksyon moun rezo yo, se sakaje yo sakaje lapolis. Nou pa wont mesye, al gade, al gade kòmantè yo pou nou wè epi si nou konn wont, na wont tèt nou mesye polisye yo. Al gade kòmantè anba piblikasyon ke mwen fè oubyen lòt moun fè, kote yo pale de polisye sa yo asasine, jèn polisye SWAT Lector Rubens. Ke nèg yo vide 8 katouch sou li. Al gade reyaksyon moun yo sou rezo sosyal yo. Epi n ap konprann, mesye. Se grav, se trist. Men m ba n garanti, gen anpil moun ki gen dwa ap tande m la, k ap fache, ki joure, k ap fache, ki fache. Nou ka pa wè sa m ap di yo jodi a. Men m ba w garanti nou gen pou n wè l. E si n pa pran rezolisyon pou n lanse operasyon bra kwaze pou n lage Ariel pou kont li, se nou k ap wè l. E nou tout ap viktim. Paske premye sib la pou bandi yo se lapolis. Remake, menm nan voice Krisla pataje avèk lòt towo l gen lotbò a. Remake sa misye di li menm. Pa boule kay malere yo. Chèche polisye. Kisa n konprann? Sa di tout polisye t pa nan gang, yo se sib bandi. Nenpòt kote yo kwaze avè w y ap fè tèt ou. Epi w ap pwoteje yon ekip, premye, w ap pwoteje chèf gang, premye chèf gang lan w ap pwoteje l. Epi se malere malerèz w ap fè abi, w ap bay gaz, w ap vide bal sou yo. Epi chèf gang nan wi, ki se papa gang yo, parenn gang, kouzen gang, tonton gang, w ap pwoteje l. Merci de supporter votre émission. Un grand merci à vous.